pase, ou konprann mwen menm, bagay konsa, ou konprann. Ap klate tèt mwen. Misye ap jwenn avè m, misye pa konn ki nèg mwen ye. Shit man, jodi a man, se jou weekend mwen baz. M ta pral bwè 2 byè, m pa jwenn moun pou akonpanye m. M pral lage kò m nan lari a la, m jwenn yon lady la pou m distrè m la. Sa pou fè, yon polisye pa yon jwèt. Jodi a pa gen polis la non, se yon blòdè ki nan lari a jodi a la. N ap jere sa. Ok. Salut. Bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ah, m la m poze. E kòman ou ye la menm? Ou pa pè mache sou plas la la menm pou yon moun pa vòlè w? Non, yo pap vòlè m paske m gen timoun mwen, m gen lespri. Bon, m pa rive jiske la. Kòm m konnen jodi a se yon wikenn li ye, se yon polisye mwen ye, bon, just m nan lari a la, m ap la sou yon ti lady la pou m al distrè m la. M pa panse sa enterese w si w kapab ansanm avè m. Pou n al bwè de twa byè la konnen. N ap distrè nou. Aprè sa anpil ti bagay ka fèt aprè. Ou konprann? Polisye? Yes, yon polisye m ye. M pap bwè, mwen abitye bwè. Jodi a y ap jwenn. Jodi a mesye a mèt defann moto m. Jan moun sa konnen m pa konn nan grenn a moun. Mwen menm. Ben, manje sa anpil. Manje pou nou soti. Nou t al nan restoran. N al manje, apre sa n al distrè. N al manje, ou konprann, fò nou sòti yon jou pou nou ka fè yon sòti. Petèt nou pa ka ret konsa pou nou pa janm sòti yon jou, menm lè nou ta fè yon ti pale, nou pa kapab. Se vre wi, fò nou sòti pou nou ka fè yon ti pale. Petèt nou pa janm ka fè yon ti pale menm 30 minit. Wi cheri, jan w ap di la wi, nou pa ka ret konsa pou nou pa fè yon sòti, bagay sa yo. Ou konprann? Fò nou sòti yon jou pou nou fè yon sòti wi. Wi, fò nou fè yon sòti. Sòti cheri. Nan pwoblèm? Wi, mwen nan pwoblèm. Pwoblèm ki sa? Mwen nan pwoblèm, mwen nan pwoblèm. Se konsa m te bezwen jwenn nou. Ey, chita! Mwen nan pwoblèm, mwen nan pwoblèm, mwen nan pwoblèm. Se konsa m te bezwen jwenn nou. Kòman w te bezwen jwenn nou? Oh, cheri, non, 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 non. Cheri, non. Jodi a. Cheri, pa fè sa, pa gen afè. Cheri, silvouplè. Silans! Jodi a, pa gen afè. Pa gen afè. Cheri, silvouplè. Silans, m di. Pa gen afè ni wi, ni non. Jodi a, se yon bagay ki sitèlman parèt pou mal. Chak jou n ap di m 4 patat te fè yon chay, men jodi a. Jodi a, se 5 k ap fè yon chay, raz. 5 k ap fè yon chay? Yo nan pase ou gen zam ou nan men w nan men w. 5 k ap fè yon chay? Wi. Ebyen jodi. Oh! Ou pa t ka wè l? E pa m pa wè misye a. Ou wè misye se yon malfektè misye, ou wè kote w pran? Pase w konprann mwen menm, menm tire misye, misye pa wè l si l moute, si l desann. Men non, mwen menm m pa konn anyen de li. Ah, ou wè kote w pran kounya la? Monchè, w pa menm bay tèt ou pwoblèm. Sa misye te panse la? Ale di kèk ti poul li jwenn atè a, li pral pran li kenbe l deplimen l. Li wè moun li pa konn moun. Ale di pandan l vin ak ti zam li an, l panse m t ap pè l. Men bagay sa fò m kite l wi. Si manzè pa t gen mari, m te ka kontinye. Men ou wè pandan misye wè aksyon sa a, m pa konn kisa l pral fè. M p ap kontinye nan aksyon sa a non. Dayè m gen madanm mwen, m pa gen tan pou li. E dayè yon madanm yon nèg li ye, m pa menm ka rete ansanm avè l menm. Vire tounen nèg la ap veye l. Menm lè ou gen nan dèyè w se vre men gen bagay fò w sispann. M p ap chache wè manzè ankò e fò sa sispann. Non, ou konnen m gen mari, lè yon moun gen mari fòk respekte tèt ou, gen se bagay ki pa pou ou, m p ap kapab pale de ansanm avè w. Bon, si gen bagay ki rive, ou pa sipoze fòse moun nan fè yon bagay paske se gran timoun si m di w yon bagay ou pa aksepte, m pa ka fòse w, bon, pa gen pwoblèm non cheri. M ap distrè m bon, m poze. Epitou, mèsi pou jantiyès ou paske ou te kanpe tande m. Pa gen pwoblèm, anpi pridan nan lari a. Ebyen dakò, mèsi. Ebyen dakò cheri. Anpil love wi. Mèsi wi. Yeah. Sa ka rive si l pa aksepte m, m pa ka kont opinyon l. M oblije. M pral distrè m nan lòt lari a m poze. Mwen pa gen pwoblèm non. Yeah. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, mwen a misye nou pap pale ankò. Pa gen okenn. Ou sonje sa w di, ou wè sa k pase misye la? Ou wè sa k pase misye la? Nou pap pale ankò, nou pap pale ankò. Si yon bann menm misye pa disparèt, Nou pap pale ankò, nou pap pale ankò, ann ale. Ou t ap wè sa k t ap rive misye. Men li disparèt, ou wè misye se yon malfektè misye, misye pa yon nèg konprann menm nenpòt moun. Pase jodi a mwen fin nan mouda misye tout bon wi papa. Mwen fin nan mouda misye. Oh, shit. Wow. Mwen bay kontwole zòn nan la men paske mwen ko wè bayè a wo la men. Nèg la pap pè pi vòltije pi vole bay moun yo la la. Si vole bay moun yo la la se nan gen pwoblèm la. Paske lè w sekirite yon chèf ou ye fòk ou jere bay yo men. Shit man. Bagay sa menm. Fredi sa la menm ap kraze m la menm. Si m gen pwoblèm la menm. Fòk m ta deplase la menm. Oh. Wow! Si m gen pwoblèm la. Sou sekirite yo fò oblije. Bagay sa menm fò kontwole, fò plis bay li mete yon kouran ladan la, ou konprann. Dayè si vòlò a ta gen panse pi vole la, kouran ap voye l tounen. Paske vòlè pa gen sa li pa fè. Ou konprann? Gen plis aksyon. Alo? Mila, kòman w ye cheri? Kòman w ye? Ou genlè pa wè ki moun ki rele w la? Ou wè ki moun ki rele w la? Tito wi, silteplè, m pa konn si l ap posib pou m ta wè w jodi a. Se vre? Ebyen gade, m kanpe bò kay vwazin nan. Tou prè kote nou te rankontre otèfwa a. M pa konn si l ap posib pou m ta rive kote m kounye a la. Ebyen dakò, m ap tann ou cheri. Ebyen ok.